YouTube mwen yo, Bondye beni nou, Bondye beni nou, nou retounen ansanm avèk ou nan menm videyo bwochi de movèz alèn yo. Nou vini ansanm avèk odedan sa pou ou, pou nou kapab montre w ke kòman ke pou pran swen bouch ou. Avan tout bagay, ann di Bondye mèsi. Seyè, mèsi pou gras ou, pou sa w fè, sa w kontinye fè pou nou. Mèsi pou zanmi YouTube sa yo ou ba nou. Pwoteje yo, gade yo, pran swen yo, o non de Jezi. Zanmi m, bouch la li menm nan menm li ou bezwen pou pran swen li. Pafwa w konn leve nan maten ou gentan sòti ou pa gentan manje anyen, bouch la vin fatige, lè w al pale nan bouch moun, moun nan vin pran yon move sant nan bouch ou. Men se pa paske w salòp, se pa paske w pa bwose dan w, men se paske lè w pa manje a, gon bagay ki vin degaje. Lè w pa manje, lestomak la vin vid, epi l pa jwenn anyen, ankenn nouriti, e pou l kapab mastike, paske gon aparèy nan lestomak la, li vin degaje sa l jwenn nan. Sa vle di nan sans sa, menm lè ke ou ta bwose dan w nan maten, epi w al travay, lè w ap tounen vè zòn 2 zè, 3 zè, yo pa gentan bwose dan w, ou ka achte chiklèt sa. E pa reklam non, n ap fè pou konpayi a. M konnen w ap konprann. M konnen. Sa vle di pa reklam n ap fè pou konpayi a, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Gen lè m mete tèt anba. Li vrèman bon ke pou achte chiklèt sa pou kapab sèvi, ou konprann sa m di w lan. Jis lè ke w deyò, w pa gentan bwose dan w, w ap bezwen pou pase nan bouch ou, l bay bouch ou yon gou viks. E yon bòn alèn, yon bon sant, menm lè w pale nan figi moun, li pa pran sant fatig la. Epi tou, ou kapab achte odedan. Ou gen dwa pa sèvi a sa m sèvi a, ou gen dwa pa sèvi a sa, ou gen dwa achte yon lòt. Men fò w achte yon Colgate, yon Colgate. E pou sèvi a yon pat Colgate, sa vle di pat bwòs la ou ka chanje l chak 2 mwa. Chak 2 mwa oubyen 3 mwa. Nan yon ane ou ka chanje bwòs ou 4 fwa nan yon ane. Li enpòtan pou fè sa, ou veye sou bouch ou. Pafwa, se pa salòp nou salòp, men se fatig la k konn bay bouch la. Men gen moun ki gen movèz alèn nan tout bon. Moun ki gen movèz alèn yo tout bon, nou konseye w pou achte odedan pou toujou sèvi avèk odedan jiròf la tou pou kraze l anba dan w. Ou bwè ji jiròf la epi w jete ma. Li trè enpòtan zanmi YouTube mwen, ou konnen m renmen w anpil, jis m pa ka pa pote sekrè sa pou ou, m pa ka pa pote l pou ou, fò m pote l pou ou paske movèz alèn nan li menm lè w pale nan figi moun nan, li pa ka espire a, li vrèman, li vrèman fè dega. Sa vle di piske m renmen nou, m apresye nou, m konnen sa vrèman bon pou retire movèz alèn nan. Gen bwòs tou, se bwòs la k pa bon, fin bwose bouch ou, pa bwose lang ou tou, li fè dega. Paske tout kras la nèt, tout manje yo nèt, se nan lang ou y ale, y al chita. Atansyon, bat pou lè w bwose dan w pou pran swen lang ou tou. Fò w gen yon bon bwòs tou, depi bwòs la pral fini chanje l. L ap ede w anpil. Bondye beni w, je vous aime. M pa ka pa di w sa an pasan, nou te pale w de gason ki pèdi apeti seksyèl yo ni fi tou. N ap konseye w, menm lè w ap bwè ji grenadya, men nou konseye w tou pou manje anpil pistach, manba bon pou sa. E lanbi vrèman bon pou sa. Gen anpil bagay ki bon pou sa. N ap retounen sou sa ankò. Pafwa ou konn vin mete yon videyo, aprè ou retounen ou ogmante l. Sa vle di, atansyon, fò w manje manba, lanbi a, li vrèman efikas. Bondye beni w, rete an lapè Kris. Nou renmen w nan Jezi. Pataje, abòne, enskri a paj la, se konsa w ka ede nou. Nou konnen ou renmen m, mwen renmen w tou. Bye.